rele 14. Ou wè sa, m tande, m wè live ou a, m tande w ap pale de kòmsi bagay èd ki ta pral bay. Sa pa pwoblèm mwen. Dayè m pa Ok, ban m pale avè w. Christie, èske se Milova ki te rele w? Cheri, ban m di w. Si w So kòman sa fè pase? Pwoche, se mwen k ap pale fò w ka tande, pa vre? M panse ke moun ou yo anba live la, yo mande pou rele, mwen dekwoche, m panse w ka ban m pale. Milova ki te rele pa rive, m pa vin rann li sèvis sa, paske li pa analfabèt, li konn pale tou. Si l gon konsyans, li ka di w, oubyen l ka di fanatik yo, èske se mwen ki te rele l, èske l oubyen li menm. M p ap antre nan sa. Nan sa m ap antre an la, se li k gade m, se li k enpòtan pou mwen. Ou pa ka di m pou w ap ansanm avèk yon moun, ok? Aprè tout demach ki fè pou jwenn moun nan sou plizyè bagay, sou pwojè w, sou antant ke ou rele moun nan pou mande l pou l kolabore avè w, mwen aksepte paske moun mwen ye a avan tou, se yon moun kòmsi m pa janm, paske m toujou panse tout moun pa gen malice. Pou la premyè fwa depi mwen renmen atis sa a, petèt ou dènyèman avèk ou, m mèt di se gras a ou, Ralph, paske l pa t ap jwenn mwen. Epi m fè yon pòs Instagram, m di m pral fè yon bagay, touswit ou pran telefòn, ou rele m nan telefòn, ou vin pale avèk ou, mwen pa ka fè l san m pa mete kòmsi fanmi pa m okouran. Paske tout fanmi m konnen nan ki nivo demwazèl yo rele Milova a te, mwen t ap rele m t ap di Christie, kòm lè m t ap fè tèl bagay ansanm avè w, se tèl moun ou te di fòk ou pale ansanm avè l sou sa, mete l sou liy nan pou m, tèl bagay pa fè m byen pou m jere l ansanm avèk li. Mwen menm m ta fè chwa m mete w sou liy ansanm ak mari m si m te vle, ak nèg mwen si m te vle. Si m te bezwen jere yon bagay m te gen dwa ba w pèmisyon, m di, ah, ok, ou ka rele l. Pa kont mwen menm, m tèlman gen respè pou vi prive moun, m gen respè pou afè moun, bagay moun, menm nan rèv, menm ke m ta fou, yo ta mete m nan yon azil, m pa t ap konn ni mennaj Milova, ni fiyanse l, si l posede, ni sa l gen an. Kòm m tande y ap fè, m te wè l t ap fè reklam sa, o nou menm, men kòman nou ye nou menm, se sesi nou ye nou menm, se sela nou ye nou menm, ebyen mwen menm mwen di l sa, m pa fè sa ansanm avèk li. Se pou l al aprann l'art de bouzen, l poko bouzen. Si l bezwen Western Union, li bezwen nèg, li bezwen mande èd, l ap just fè l pwòp, l ap al fè l lwen. Men fòk respekte moun. Entansyon l m bezwen konnen. Pou moun k ap mande m poukisa Christie se sou entènèt lan w te fè l, ou pa jere l prive. Men nou serye, kòm kisa m pral jere prive ansanm avè l la? M ta renmen konnen pou nou nan plas mwen, pou nou gen kou sa, on moun fè nou kou sa, san l pa mete nou okouran, san n pa konnen bagay la nik ateri sou nou. E se moun, youn nan moun yo ki pi fò nan buzz, ki pi fò nan fè zen sou rezo. Mwen ekri l prive cheri. M ekri l prive m al poze l kesyon anvan m poste l sou entènèt la. M mande l pou l ban m yon eksplikasyon rezon k fè l rele m e mari m nan telefòn. Manzè vin moute sou mwen, l fè je l chè wouj. Se paske m pa t bezwen sa. Men pou di m pou la premyè fwa on jèn fouy ou gen dinite, ou gen respè tèt ou, on moun mete w live nan apèl WhatsApp, ok, jan w konn abitye fè l lè l te bezwen m nan, w te mete m nan apèl avè l lan. Mwen mete w nan apèl avèk moun nan, m prezante w li, m di w sa, m prezante w baby m, mari m, bagay sa yo. So, pou m patisipe nan sa ansanm avè w, fòk m mande l pèmisyon l. Sèlman sa live. Sèlman sa Ralph m mete l. Bee salye l, pale ansanm avè l, epi m konkli, Bee vin di m konsa, ok, ou ka fè l avè l, paske li esplike men kisa l vle fè bagay sa yo. Epi aprè, m jwenn pèmisyon pou m fè sa ansanm avè l. Paske moun sa yo se de moun m evite. Tèlman m pè yo. Pou sèl fwa sa m mete w sou apèl ansanm avèk moun nan, ok, on bagay pase, ou di konsa ke, ok, tout moun di konsa, mieux vaut, si ou vle al nan tèl zòn, zòn sa gentan gen twòp moun, mwen menm m pral nan tèl zòn. Ok? Repatisyon k pou te fèt fèt, tout moun ret nan yo menm, pa gen anyen, pa gen moun ki monte sou rezo di w te gen avèk yo, ou gentan pran devan, w al epapiye, w al bay medya pou fè zen, jis pou atire atansyon sou ou. M ka konprann w ap pèdi views, w ap pèdi pwofi w sou YouTube. Men, ok, kòman l al bay? Ki medya l al bay? Ou di l al bay medya, ki medya? Mande l, mande l, le manager l ou ye. Pandan se tan m pa wè sou sa, m pa wè sa, m poze sou sa paske m konnen fòk yo viv ak ti bòz yo, m konnen yo byen. Men de la, kisa sa gen a voir pou yon l al di m fè, ki entansyon l? Kòm m tande moun entènèt yo ap di m te dwe jere prive, jere kisa prive? Bon, li pa pè moute sou entènèt la, l ap fè piblisite pou tèt li, di se bouzen l ye, epi mwen menm m pral jere kisa prive? On timoun mwen ye, m gen paran cheri. Pandan m t ap diskite l avè l la, m te gentan rele manman m, m rele tout moun mwen menm. M pa gen pwoblèm pou m kite pou li, kite mele m. Dayè mwen menm, gason pa janm manke m dega de fwa. On sèl fwa pou manke m li. M pa bezwen konn kiyès. rezon, men kòm li di se li ki te rele, e dayè kesyon m poze l la, jan l reponn nan li montre ke entansyon l te klè, m just ba l le chan lib, men anvan m ba l le chan lib pou l jwenn 100 dola Western Union yo, m ap fè l kite. Sa m di a m siyen dèyè l. On moun k ap vin pale bay ou pa bezwen, ap vin di konsa e nou fè sinema sesi, nou fè sinema sela ba. Jèn fi ki gen rèv, ki pa ka travay pou yo an, ki p ap chita sou ban lekòl pou edike tèt yo pou yo rive an tou, fòk yo sispann, paske po devan yo pa ka ba yo tout sa yo gen bezwen. Se tèt ki bay. Bon, antoulèka, e. Kòm m tande l rele m li di m konsa oh l ap kite YouTube, m nik di l m pral mande, m pral poze l kesyon an sou Instagram. Sa l te pèdi nan nèg mwen, oh m kite YouTube pou nou, m pral kite, m pral sesi YouTube. A kisa l t ap kite YouTube la, sa l pral fè? Bon l pa t janm pran le tan pou l te bay tèt li yon chans nan lavi, li pral kite YouTube. Li poko prè pou l kite YouTube. Kòm si l poko prè pou l kite YouTube. Mwen ka kite YouTube jodi a men men kanta li menm li poko prè. Sèl si l ta fè vilma ap bay ap bay moun kout pwen nan do, pran nèg moun jiskaske yo pete fyèl li.